Premye kote m pral avè w, paske m ap pati rapid, m ap pran Mak chapitre 16. M pral pran avè w la résurrection de Jésus. Ou pral wè m pral pran 3 liv avè w. Nan 3 liv sa yo, chak pral ban m rezirèksyon an yon fason. Kèlkepa, yon moun k ap li Mak, lè l li l, men kòman l ba li l. Yon moun ki pral li lòt liv, lòt 2 liv tou ke m pral bay lan, n ap wè l yon jan. Paske se sa yo di, an fen kont, se Labib. Si Labib est inspiré, si rezirèksyon an te fèt on jan, pouki chak liv yo ban mwen l on jan? So, si yo ban mwen l on jan, la yo ban m on dout sou rezirèksyon an. N ap pati la. Nou pral li Mak chapitre 16. Èske w prè? Pran Bib ou avè m, e m ap mande Kajou Teknik tou, l ap mete Mak chapitre 16 apati de vèsè premye, epi l ap desann li, nou prale. An nou li ansanm. Mak chapitre 16. Men li. Swiv avè m, epi w ap wè kisa l di. Li di, Lorsque le sabbat fut passé, Marie de Magdala, Marie mère de Jacques, et Salomé achetèrent des aromates afin d'aller embaumer Jésus. Le premier jour de la semaine, elles se rendirent au sépulcre de grand matin, comme le soleil venait de se lever. Elles disaient en elles-mêmes, Qui nous roulera la pierre loin de l'entrée du sépulcre? Nan vèsè 4, Elle levant les yeux, elle aperçut que la pierre qui était très grande avait été roulée. Elles entrèrent dans le sépulcre, virent un jeune homme assis à droite, vêtu d'une robe blanche, et elles furent épouvantes. Tande byen. Mak eksplike m, medam yo, yo prale nan kavo a, epi nan tèt yo y ap mande kiyès ki pral woule gwòsè wòch sa a. Se kòmsi ou pral yon kote san entansyon, kiyès ki pral woule tèl bagay? Kisa m pral fè ladan l si avan m deplase, m pa gentan mande yon moun ann al avè m pou woule wòch la? Men nan tèt pa yo y ap mande kiyès ki gentan woule yo. Se pa la pwoblèm nan. Pwoblèm nan, lè yo rive yo jwenn wòch la woule. Tèks lan pa esplike kiyès ki woule l. Oke? Li pa di m kiyès ki woule l. Sa vle di, pa bliye Mak se youn nan liv ki plis ansyen pami ni Matye, ni Lik, ni Jan. Paske Mak ekri 15 an avan Matye e 15 an avan Lik. E nou pral twouve, kote m pral gen pwoblèm nan, se nan vèsè 4 la. Oke? Kajou Teknik, mete l pou mwen ankò. Nan vèsè 4 la. Kisa nou pral jwenn nan vèsè 4 la? Nan vèsè 4 la, nou pral jwenn ke li pral di medam yo, pandan yo anndan an, yo wè yon jèn òm. E pa vre? Yo wè yon jèn gason ki genyen yon rad blanch sou li, sa vle di ki chita adwat kote Jezi te kouche a, jèn gason an, li an rad blanch. Pa bliye, Mak di m te gen on gason. Jiskaprezan, nou la avè m. Mak di m gen on gason, pa vre? Oke. Kajou Teknik, kounye a nou pral pran Lik chapitre 24. Li di ke Le premier jour de la semaine, elles se rendirent au sépulcre de grand matin portant les aromates qu'elles avaient préparés. Et elles trouvèrent que la pierre avait été roulée devant le sépulcre. Verset 3. Et étant entrées, elles ne trouvèrent pas le corps du Seigneur Jésus. Comme elles ne savaient que penser cela, voici deux hommes leur apparurent en habits resplendides. Ann tounen la. Konbyen moun Mak te di m ki te genyen, ki te parèt sou yo? Yon jenòm. Nou sonje? Mak te di gen yon jenòm ki parèt. Jenòm nan te genyen rad blan sou li. Men Lik di m gen de jenòm ki parèt. Lik, tande, Mak di m gen youn. Men Lik di m gen de. So, kounye a la, guys, m pral konprann kiyès k ap ban m verite a la, Mak oubyen Lik? La parole de Dieu est inspirée, pa vre? Si la parole de Dieu est inspirée, si je, bon, m pa ka di si, m konnen Jezi mouri resisite. Wi, men jis moun ki rapòte m li, yo rapòte m li mal. So, si tout fwa Jezi mouri resisite, Mak, blòdè m, si w di m se on moun ki te parèt, Bon, se yon moun ki ta dwe parèt tou ni nan Lik. Lik di m se de moun ki te parèt. Koumanman, mesye, sa n ap ban m la a? E m pral avè nou toujou. E kajou teknik, n ap kontinye wi. Nou prale nan Jan chapitre 20. Jan pral ban m yon lòt etap rezirèksyon. Nan Jan chapitre 20, li di, Le premier jour de la semaine, Marie de Magdala se rendit au sépulcre dès le matin comme il faisait encore obscur. Et elle vit que la pierre était ôtée du sépulcre. Elle courut vers Simon Pierre, manman, manman, bon, bon, la a, guys, kote m tonbe la a? Kote m tonbe la a? Si nou la, sa n ap swiv? Mak te di m gen yon moun ki te parèt nan tanp lan, yo antre, sa vle di lè medam yo wè wòch la woule, yo antre. E pa sa Mak di m? Kajou Teknik ban mwen l pou mwen. Nan Mak, ban m Mak la avan, Kajou Teknik. Men Mak, Mak di m, nan vèsè 4 la, yo antre, yo wè yon jennonm ki parèt, e jennonm nan chita adwat kote Jezi te ye a, ki gen yon rad blan sou li. Mèsi, tande Labib. E, kounye a la a, se sa, se sa Mak di m, Kajou Teknik ban m Lik la ankò. Men Lik chapit 24 la. Men sa l di m, li di m konsa, pandan yo anndan an, gen de moun ki parèt. On sèl rezirèksyon, wi, byeneme. Hee! De moun ki parèt. Enben, bon, n ap kontinye. Ban m Jan Kajou Teknik. Men Jan. Jan di m, medam yo pa menm rantre. Yo annik wè wòch la woule, yo pete kouri al jwenn Simon. Come on guys, come on. Pa fè m sa, pa fè m sa. Si ou menm, m pa konnen ki nivo etid ou, m pa konnen ki nivo konpreyansyon ou lè w te lekòl, ki kote w te chita, m pa konnen. Men pa pran tout moun pou enbesil, pa pran tout moun pou egare. M pa konnen mwen menm. Mesye k ap, e sa fè gon seri de lidè m ap gade, je yo chèch. Paske pou nivo nèg sa yo, m panse yo konn erè yo e yo wè yo. Men pou ou ki ap viv avèk yon ti pèp egare, yo tou pa di anyen, yo ba w bwè l. Pou ou menm gon seri de pastè w ap tande la, nèg yo edike, nèg yo trè fòme, se wè yo pa wè erè yo. Men pouvi ke li bon pou yo, so sa k bon pou yo a, se li yo pran. Paske imajine w, lè Mak kanpe, Jezi, bon, li di m Jezi mouri, tout moun konnen, diferan. Jezi te antere nan menm tonbo, nan yon sèl tonbo a. Enben, nou pa ka ban mwen l twa fason diferan. Èske n la avè m? So, si m al pran Jezi sèlman, m kenbe nèg yo nan manti. Bon, e si m al kontinye plis toujou, m pral wè nèg yo ban m manti nèt. Paske gen bagay yo ba ou nan Labib, yo itilize yon pèsonaj enpòtan e yon pèsonaj koni pou yo fè mesaj yo vle pase a pase. Men nèg yo pa gen anyen avwa avè l. Nèg yo pa gen anyen avwa avèk sa. Guys pa bliye, m gen pou m tounen, paske nan dezyèm semèn m ap eksplike w plis pouki se Jan ki bay, ki ban m verite a, men kanmenm ban m pran sa avè w. Labib yo ba ou a, pa bliye, avan, tankou an 1816, yo te ba w yon Bib ki te gen 96 liv ladan l. Ok? Tande sa m ap di a byen. An 1816, premye Bib yo te ba ou a, li te gen 96 liv ladan l. An 1860, pou rive 1969, 70, 71, 72 yo, liv la, yo retire ladan l 16 liv. Li vin redui a 80. Tande sa m ap di a wi. Bib nou di ki se la parole de Dieu a. Avan yo pote l ba ou an 1816, li te gen ladan l 96 liv. Ou wè, sa w gen nan men w kounye a li a 66. Yo pa t pote l ba ou a 66. Se retire yo retire ladan l. Yo fin pote l ba ou a 96. Il semblerait que yo ba w twòp enfòmasyon. Yo anlve 16. Kounye a vin rete 80. Men, nan 80 an, bay 1900, dizon, lè w pral kòmanse antre 1979, 80 yo, yo pral redwi 80 an ankò an 66 liv. Yo retire 30 ladan l. Pouki ou ban m yon liv avèk 96 liv, ou retire 30 liv ladan l? Men katolik yo, kòm entèlijan, yo kenbe 80 an. Paske katolik gen 14 liv anplis ke Bib ki gen nan men w lan. Bib w ap di toute écriture est inspirée a, si toute écriture est inspirée, èske se sa yo mansyone yo sèlman ki enspire? Èske se 66 liv yo ba w yo sèlman ki enspire? Èske 14 liv ki rele apokrif ke katolik pa mansyone yo, dizon katolik toujou genyen, ke nèg k ap tradui bib ki kont relijyon katolik la pa ba ou yo, èske yo pa enspire mwen menm m ta renmen konnen? Èske 96 liv yo te ban m avan yo, èske tout pa t enspire? Èske se sèlman nan tout 96 la, nèg yo find out gen 30 ladan l ki pa t enspire, yo anlve l, yo retire l, yo ba w 66, yo dwe 66 la sèlman ki enspire. Nou menm kòm panten, nou pran 66 la vre, pap, m foure l anba bra m, ey, mwen gen la parole de Dieu nan men m, toute écriture est inspirée, la Bible c'est le livre des livres, panten avèk le livre des livres ou a. E tout 30 yo retire ladann ba ou a. Pou ki rezon yo retire? Dayè anpil nan nou k ap rele labib se la parole de Dieu, nou pa konn istwa labib. Nou pa konn istwa l. Nou pa konn kòman labib fè vin jwenn nou. Nou pa konnen. Mwen menm m ap fè w dekouvri mansonj ki genyen ladan l. Se vre m ap toujou di yon moun, ou ka itilize labib, menm jan mwen menm mwen itilize labib. Men, Si anpil nan nou Ayisyen, ekskize m sa m ap di a, paske m konnen gen anpil moun k ap kont de sa m ap di la a. Si anpil nan nou Ayisyen tèt anba, pa pran tout moun pou tèt anba tande. Si w ap defann labib pou di m se la parole de Dieu, so labib ki nan men w lan la li enspire, pran l pou ou sèlman, pa pran l pou mwen. Paske mwen menm, sa k enspire pa ka gen fot ladan l. Peryòd. Bib ki enspire. Labib chaje fot wi. Erè gramatikal wi. Erè wi, sa vle di, even erè de diskou san sans wi. Ou menm, ou menm, m pa pale selon filozofi lòm non, m ap pale w selon etimoloji a, rasin nan. Lè w al ladan l, w ap wè, kenbe, m pa konnen, kòm nou poko janm fè eksperyans sa yo tou. Anpil nan nou, bon, anpil nan nou pa fè sa. Si nou eseye ale nan rasin etimoloji a, lè w kenbe la Sent Bib la nan men w, w ap di, men sa nèg yo ban m la a? Sa yo ban m la a? Ou poko janm rann kont se son les Européens qui nous a donné cette Bible là? Hein? Ou poko janm konnen se Ewopeyen ki ba w Bib sa a? Nou poko janm konn sa? Depi kilè Ewòp te renmen w konsa? Sa vle di tout teknoloji yo genyen, ou wè yo ba ou yo? Tout sa ki pou ta pèmèt peyi w devlope, ou wè yo ba ou yo? Ki fè w panse blan ta konn wout syèl la, se ou menm, ou menm blak ki ta bay li? Han? Alò, bon nan peyi l pou antre nan peyi l, la fwa achte viza byen chè. Tout bagay pou antre nan peyi l w ap depanse yon pakèt kòb, se sèl Bib la wè l te ka ba w gratis. Pou mwen menm m panse Bib la plis enpòtan pase tout bagay sa yo. Ou kwè se li l chwazi ba w gratis? An ou panse san rezon l ba ou l gratis? E vre? O se renmen blan renmen w konsa, blan ta renmen tout nwa sove ki fè l pote Bondye bay nwa? Ala koze papa. Men ou pa manke pa renmen blan, ou pa manke pa fè blan konfyans. M garanti w, si yon Ayisyen kounye a tradui yon bib pote l bay Ayisyen, yo p ap pran l nan men l. Si yon Ayisyen w ye, sa pou yo fè w. Kisa Ayisyen konn gen k bon? Men depi se blan k fè l, li bon. Labib chaje erè. M ap mande w ou menm lè w t al lekòl, nan ki klas ou te rive? E menm si w te fè filo, ki jan de filo ou fè? Ki fè pou w ap li pou w gen yon erè devan w pa wè sa? Hein? Ou pat gentan fè sa k rele stilistik, le loup et l'agneau pou y ap eksplike w yon seri de istwa envante, pou y ap di w Romeo et Juliette, des personnages inventés k pa egziste. Nou pa, nou pa, nou pa, nou pa fè sa yo? Hein? Nou pa etidye stilistik pou n ap gade stil Bib la ekri, Bib la ekri an stilistik. Nou pa swiv sa? Hein, nou pa pote atansyon sa yo? So pou nou swiv, pou nou wè, pou nou mande, pou nou di blan, men m pa konprann sa w ap ban m la. Guys, pa bliye m ap raple w, lè m ap di w nan dezyèm segman an, m ap tounen avè w pou m vin eksplike w plis mansonj. Paske m ap retounen nan Mak la avè w. Pou m al di, Mak, se charabya w ap ban m la. Lik, tonbe dyab, se charabya w ap ban m la. Moun ki ta sanse ban m verite a, omwen, m pa konn si e chape ou chape non, si se espre ou fè. Se Jan l ye. E m ap eksplike w pouki se Jan ki ban m verite. Paske m prale nan lalwa jwif avè w. M prale depi nan lalwa de Moyiz pou m vin nan lalwa jwif nan moman l pou m eksplike w moun ki bay verite a, se liv de Jan. Ke w vle kwè l, kwè l. Ou pa vle kwè l, pa kwè l, ou pa oblije kwè m. Paske nou menm se Sen Toma nou ye. Kòm konsa m tande li, bon m pa menm di Sen Toma, bon se Toma nou ye. Se lè nou wè, nou kwè. Menm lè yo ban m non Toma, m pa konnen jwif te rele Toma, men kanmenm, m di w Toma. Paske nou gen dwa kont mwen. Nou gen dwa di, a, misye, paske m t ap, m p ap reponn sa. Paske m ap swiv anpil moun ki kont mwen paske m di, vrè Bib la, yo pa ba ou l. Ti sa yo te ka vle ba w a mwatye a, yo melanje l, yo ba w yon pakèt bagay ladan l. Si w bezwen konprann lapawòl, se mande Sentespri pou l ouvri zye w sou lapawòl. Depi w tande se yon pastè k ap gide w vè Labib, k ap di Labib se lapawòl de Dye, se yon panten. M ap redi l ankò, panten! Moun ki pa konn kote Bib la soti. M ap tounen avè w. Labèl Fara, n ap retounen. Lè m tounen avè w, m pral esplike w plis mansonj ki genyen anndan liv de Mak e menm nan Bib la. N ap tounen. Kajou Teknik! Baf! Pa bliye w ap gad emisyon pa w la ki rele Sosyete. Si w ap swiv nou sou Kajou TV, voye zanmi w, fanmi w al gade l. E si w ap swiv nou sou rezo sosyal yo, pataje l. Mèsi anpil. Nan Mak chapitre 16. Mak chapitre 16. Kajou Teknik, m ap retounen avèk Mak la ankò. Ann mete l pou yo. Men sa Mak chapitre 16 di, m pral montre w kote erè a ye. Oke? Mak chapitre 16, men li. Li di, Lorsque le sabbat fut passé, Marie de Magdala, Marie mère de Jacques, et Salomé achetèrent des aromates afin d'aller embaumer Jésus. Anbome Jezi. Pou ou menm ki gen bon sans ou sou, ki lè yo anbome yon moun? Avan l mouri oubyen lè l fin mouri? Emmanuel Funeral Home, Ban m yon ti eksplikasyon brother m. Ki lè yo anbome yon mò? Lè yo fin antere l oubyen avan yo antere l? Hello? Waww blan mèsi! Ban m di yon bagay guys. Kisa anbome a ye? Yo anbome yon moun se pou l ka, se pou kò a ka reziste pou l pa santi, pou l tann jou antèman l. E nan moman antèman an, menm si mò a te fè nenpòt katrèdtan, senkèdtan, even douzèdtan antèman an ap chante, yo fè viewing, yo fè, yo chante antèman, kò a p ap dekonpoze toutswit paske se wòl sa anbomen an ye. E mo anbomen an se yon seri de bagay yo retire anndan moun nan. Sa ki ka koz moun nan li dekonpoze. Tout sa ki ka koz kò a dekonpoze. A kisa medam yo ta pral anbome Jezi la? A kisa yo ta pral retire tout sa k anndan Jezi la? A kisa? So guys, ann ale. Avan tou, pou yo anbome yon kò, fòk moun nan avan l antere. Ok? Sa vle di, yo pa ka al anbome kò a. Dezyèmman, m prale nan la lwa de Moyiz avè w. Kounye a, fò n ale nan tèm nan, nan kontèks li e nan epòk la. Kisa lwa jwif lan ye? Nan lwa Moyiz la. Lè w ale nan Nonb chapitre 19, le verset 11, kajou teknik, ban mwen l. Nonb chapitre 19, le verset 11. Li di, Celui qui touchera un mort, un corps humain quelconque, sera impur pendant sept jours. Celui qui touchera un mort ou un corps quelconque sera impur pendant sept jours. Kisa medam yo ta pral fè avèk kò Jezi la? Paske lalwa jwif lan pa pèmèt pou yon moun te manyen kò yon moun ki mouri ki gentan dekonpoze. Lalwa pa pèmèt sa. E sa k fè, lè pou Jezi te leve pitit Jariyis la, li oblije te di l pa mouri. Lè l ap antre, li wè gen anpil doktè de lalwa la a. So, li panse ke pitit Jariyis la, si l al leve l konsa, l pral tèlman rive nan skandal. Jezi di, se dòmi l ap dòmi, li pa mouri. Paske si l di l mouri, selon lalwa, la loi de Moïse, le Pentateuque, selon la loi de Moïse, Kris pa t gen dwa touche kò ki mouri a. Ok, amwen ke li se youn nan moun ki pral antere mò a. Se sèlman, tankou jan yo rele l kounye a, kòk mò yo, se moun sa yo sèlman ki te gen dwa manyen kò a nan moman an, depi yo fin antere l, menm kòk mò a pa gen dwa manyen l. So, kounye a la, pou di medam yo ta pral anbome kò Jezi, se yon mansonj li ye. Se yon manti li ye. Tout moun konnen, yo pa anbome kò aprè 3 jou. Tout moun konnen Emmanuel Funeral Home. Tanpri, di moun, di moun yon ti bagay pou mwen souple. M pa konnen non. Emmanuel ban m yon ide. Èske nou konn fin antere yon mò epi aprè n al retire l pou nou anbome l? Souple. Depi mò a fin antere, l fin antere. M konnen anbome fèt avan antèman an. Men Mak, chè, mèsi anpil. Ki fè nou pral di m ke pou m pran sa a nan men blan. Alò sa a enspire. Hein? Sa a se Bondye ki ban mwen l. Bondye ki ban m pawòl tèt anba sa a.